Kite tifi a anpè tande. Si m la, si m la, m di se, si m la, m di se, si m la, m di m se laba m ap viv, e nan, e m ap travay nan kan. Hein? Eben, ou bliye si e Sendomeng ou ye la? Wi, gade lè w pran kay sa mèt la, hein, zòn nan pou wè. Yo, gen de zòn menm lè yo gen fatra ou wè pa sanble zòn Ayiti non. Ayiti Sendomeng nan. Ayiti, fò m montre moun yo kòman yo gad kochon. Ayiti Sendomeng nan. Ayiti. Lè nou tounen Ayiti, fò n Ou ta renmen mori l vin menm jan? E vre? Men mwen se pa moun k ap pote. Epi fò tape tou. M pap tounen Ayiti ankò. Non, se ou al nan travèse baryè Meksik la ki fè yo voye nou vin jis la, papa. Kiyès ki t al travèse? Ki bò pase pou al Meksik toujou? Meksik! Ou ka panse e nan rèv ou ye. M ap tou rete la. Gade jan n ap kite l. Gade jan n ap kite yon bèl peyi konsa. Pral Ayiti. Kote gen kidnaping tout bagay. Mezanmi. Kounye a m al Ayiti sa m pral fè la ankò? Milou, m te travay la wi. Hein? Nan endistri sa. Epi ou te travay la epi ou kite n ap mache anpil ou pa al mande pou n antre. Endistri li ye, pa nan plaj ou. Gad yon bèf. Gad yon ti bèf ankò. Oh. Yon bèf a yon ti bèf wi. Mwen m wè lè m travay yon kote baz. Lè m ap pran imaj, m parèt an bòs. Wi, bòs la. M met kolan. E tounen yo tounen w, ou t anba pon, ou t anba pon Meksik yo tounen w. Oh, e pa mwen w ap mande dlo? Gad bèl kote wi. Ou wè moun nan rete la Ayiti. Rete la Ayiti. Fè makak. Wi. Mwen m te di yon moun sa. M te pito, Milou, m te pito fè 2 zan anba pon m pa t ap tounen. Bon, ou menm ou di fò n ale. Ou oblije? Wi, nou oblije. Bon, gen moun ki gentan bati. Ayiti se peyi pa nou li ye, nou pa ka pa vin ladan. Wi, nou pa ka pa ladan. Mwen m ki sipoz, chak tan, ou konn manje nou fini. Mwen jwèt tèlman m kòmanse mache twòp wi mwen. Bon, bon, ou travèse peyi ou. Nou poko pran. Bolivi? Hein? Bolivi? Hein, hein. Milou, lè w ap sot Etazini, Milou. M bliye. Lè w ap sot Etazini, fò w pase pa ki bò? Pa Angletè. Nou pa Etazini non men. Ou kanpe Larisi pou al sòti dirèkteman pa Ajantin, w ap wè Ayiti tou pre w la. Nou rive. Nou rive? Ok. E la, nou pran lanmè pou nou lakay nou. M te mache twòp. M mache twòp. Sa k ap fèt? E la konnen fimen? Non. Ah. Ah, e pa t moulen simen nou ta prale la? Non, nou kite moulen simen, wi. Milou. Hein? Nou kite moulen simen deja. Kounya. Kounya. An nou al fè. Nou pral fè bagay la. Ou pa wè. Easy. Easy. Ou pa wè sa yo sanble avèk diri ayisyen konn fè yo? Ou wè yo sanble avèk diri peyi nou? Malfektè sa yo konn fè bon diri sa yo. Ou wè, e zoranj ki lòt bò a? Diri. Zoranj yo ye. Sa yo e diri peyi nou yo, yo sanble ak diri peyi nou yo. Malachi monchè zoranj yo ye. Kote? Baz. Gen konn gen moun pase men wout wi. Wi. Ok, sa yo ye. Sa yo ye. Sa yo ye, gen bay sa yo. M ap mache toujou. Èske, oh, men, e pe pas dlo n ap janbe sa yo, se dlo yo. Apre dènye dlo a n ap rive Meksik. Apre dènye dlo a n ap rive Meksik. Sa yo pou Ajantin. kanal di van, non, Panama. Ok. Ay kanal di tanpèt. Ala lavi. M bezwen pase dènye pas dlo a mwen menm. Malasi a ta kochon. Malasi? Ti peyi a bèl. M pa anvi tounen Ayiti. E bon, m p ap sote pyès. Hein? Yo te neye a? Wè. Wè dlo. Ki bò dlo a ye? Ki non peyi a? Wè dlo Kanal Divan. Lè Ayisyen yo t ap janbe lè yo te mouri a. Wè l gentan sèch kounye a pye. On pèp sezi wi. A pye m pran la. Nou tande sa m di nou an timoun. Moun yo te malchanse. Yo te pran l. Yo te benyen. Mwen m pa benyen. M pran l a pye. Ok. Nou rive èpòt. Kounye a. Nou tande? Nou rive èpòt. Lè m vin la, m konn vin rakonte moun non, jè 1000 goud ba li. Èpòt. Èpòt nou ye la. Wè li? Bienvenue. Bienvenue à airport. Ayè, ou kwè pa. Non. Sa èpòt k ap mennen nou Karyès, n ap travèse lanmè, sot Karyès, n ap tonbe Monwi. Epi, de Monwi. De Monwi. De Monwi, a Soubòy, de Soubòy a Senmak. Wi. Bonjou. M panse moun sa pa pale kreyòl, wi. Wi. Milou. M panse nou pa pale kreyòl. Milou. Ah, epi m ap vini talè. Milou. Wi. Ki bò Ayiti? Oh, gad Ayiti, timoun. Oh, oh. Ah, m genlè p ap pran avyon ankò, Izi. N ap pran tout dlo a? Milou. Hein? Kle machin nan nan men w? Wi, kle machin nan nan valiz la. Pa pran machin nan nan men w. Pa kite m bwè sèlman lè m fini pou m pa ka kondi mennen nou ale. Milou, men Ayiti, tande. Lè Rodrigue Milien te di l t ap tounen Ayiti, a l pa t ka vini. Se sa, se Ayiti. M rive Ayiti kounye a, tande. Sa vle di m ba l ou. W ap pran yon sèso sou kannòt la. Yon sèso? Wi, yon sèso. Ay, pa tèlman gen moun, se sèso dèfwa w pran. Ayiti tèlman modi, pisin nan pa gen dlo. E pa Ayiti nou ye monchè. Ayisyen ki benyen ladan l. Ayisyen. Yo tèlman lage mizè a malediksyon ladan l, yo jete dlo a. Ou konprann m di la? Wè la, sa se kannòt ki fè Ayiti yo. Kannòt pa twò anba, Ay kannòt ki fè Ayiti. Ban m rale kannòt la byen pou moun yo ka wè. Wi, sa vle di la. Sa se kannòt ki pral Ayiti. Ou ka fè sèso. Ou ka fè sèso. Men pwoblèm m gen avè yo, se lòske ou rive sou yon polis kouche, yo frennen twòp pou w ka tonbe nan dlo. Ok. Ay nèg sa yo pa poze yo menm. Ou konprann? Men bèl Ayiti cheri non, men li. Ou kwè y ap konprann? M anvi rete. Ayiti, hein? Mwen menm, m p ap tounen Ayiti, non. Si blan an dakò, m tou rete. M p ap tounen, m tou rete. Mande misye kòman l te fè vin pati. Hey, baz! Baz! Ou pale kreyòl? Ou pale kreyòl? Li pale ayisyen, mande kòman l te fè jwenn papye nan peyi a. Kijan l te fè jwenn papye? E kou yo kouri dèyè nou baz, e ale nou prale lakay nou wi. Sot anba pon. Nou genlè ap tou fè yon ti tan kote w la la. N ap travay anba ka anba anba lè imigrasyon vini na bay. Ou ta wè yon bèl lanmè kon an Ayiti pa ta gentan kite fatra ladan l. Wouy! Ala lavi pou Ayisyen mesye. Hey! M pa anvi tounen menm. Timoun nou wè jan m swe? Nou wè jan m swe m p ap tounen Ayiti ankò. Moun ki pi pre m nan vin dèyè m tande. M pral fè biyè.